De fason ke w kapab fè cover nenpòt mizik atis ayisyen oubyen mizik atis ameriken oubyen entènasyonal la legalman epi san ke ou menm ou pa soufri okenn bagay pou dwa dotè oubyen pou copyright sou YouTube. Bonjou bonswa tout moun kap gade m atravè de chanèl sa ki rele Jacques Beats. Jodi a nou vin pale yon tèm muy espesyal, trè espesyal, yon tèm ki trè enpòtan paske m konnen gen nan YouTube la, nan anpil moun deyò a ki bezwen atis ki gen yon talan ki vle montre moun ki sa yo gen nan men yo, sa yo konn fè, sa si yo konn chante. Jodi a, gen anpil moun ki konn kontakte mwen, k ap mande m beat pou yo fè cover. E nou deja konnen, depi se cover w ap fè sou YouTube, w ap toujou gen yon pwoblèm de copyright oubyen bagay de dwa dotè. Sa vle di jodi a m vin ba w de fason ke w kapab fè ke w kapab fè mizik la san ke ou pa gen dwa dotè ki kanpe w. Si pa egzanp nou mete yon egzanp ke ou anvi fè yon cover, ou ekri Wendyy oubyen ou ekri Roody Roodboy, ou di l ou ta renmen fè cover avèk mizik li a. Men ou gentan gen beat pa w, e ou fè pwòp beat pa w, e sèlman w ap mande l pèmisyon pou w ka chante lyrics mizik li a. Men atis sa yo, yo pa sèlman reponn moun, yo pa reponn moun ni sou rezo sosyo, yo pa reponn moun ni sou email, yo okenn moun pa reponn ou, paske yo jije ke ou menm ki pa gen anpil moun k ap swiv ou, ou pa gen valè, sa vle di, si w ta di yo ta mande yo pèmisyon pou pibliye yon cover de mizik yo, yo p ap okipe w. Enben se pwoblèm sa mwen vin adrese avè nou jodi a, de fason ke ou menm ou kapab fè cover a, ou kapab pibliye l sou Facebook, ou ka pibliye l sou YouTube, ou ka pibliye l sou SoundCloud, e ka pibliye l sou Facebook, e legalman, totalman legal, san w pa menm kontakte atis la. Enben, ki fason mwen kapab, nou pral fè sa? Premye fason an, se fason legal la. Se fè mizik ou. Ou mèt fè mizik la, ou itilize menm lyrics la, ou itilize menm bagay la, pa egzanp, nenpòt mizik ke Roody Roodboy soti, nenpòt mizik ke tout gwo atis, Harmonik, ou ka itilize menm lyrics sa yo. Oubyen Kenny, oubyen nenpòt gwo atis ke k ap fè bri an Ayiti kounye a la, oubyen k ap fè bri nan nenpòt kote a Etazini, ou pran lyrics la, ou fè pwòp beat pa w. Men sonje, fò w fè pwòp enstrimantal pa w. Fò w fè pwòp beat pa w. Sa di pa piga w pran mizik moun nan, piga w pran enstrimantal moun nan. Fò w fè pwòp enstrimantal. Fò swa ou k ap jwe pyano a, oubyen swa ou k ap fè nenpòt bagay la, men se ou menm ki pou fè pwòp enstrimantal pa w. Enben, kisa nou pral fè? Nou pral nan yon paj, gen lontan m ap pale de paj sa ki rele DistroKid, kote n ap wè li devan nou la. Nan DistroKid la, lè w fin fè mizik ou a, lè w fin fè mizik ou a, ou fin mikse l, ou fin master li, kounye a la ou di ou pral monte l sou YouTube. Piga w mete l sou YouTube. Poko mete l sou YouTube, poko mete l sou SoundCloud, poko mete l sou nenpòt kote. Premyeman, sa w pral fè, ou pral monte l sou paj sa ki rele distrokid.com. Lè w fin fè paj, lè w fin fè account ou, m ap kite link lan nan deskripsyon an pou w ka klike sou li. Lè w fin fè account ou, ou prale nan upload music. Ou pral nan upload music, lè w fin nan upload music, l ap di w tout kote ou ta vle distribiye mizik ou fè. Ou pwè Spotify, Apple Music, iTunes, TikTok, Resso, w ap wè Google Play, YouTube Music, Amazon, Pandora, Deezer, tout gwo store ki sou entènèt la, paj sa ap distribiye l ba yo. Apre sa la, w ap vin mete mizik la, mizik ou fè a, w ap mete fichye a la. Non, konbyen, non, padon, se konbyen mizik ou ap pibliye, w ap mete yon sèl grenn mizik. Èske mizik la te soti deja? Non, ou poko soti mizik la paske ki non ki chwazi la, w ap mete, sa vin nan tout, lè w fin fè account ou, sa ap toujou la. Non mizik, non beat ou, non atis ou. Apre sa, tout sa yo, sa nan cover a, sonje pou mete foto pa w, piga w mete foto atis mizik la. Pa egzanp, si w di w ap fè yon, si w di w ap fè, w ap fè yon cover, dizon ke w ap fè yon cover Harmonik, oubyen yon cover mizik Kay, Richard Cavé, piga w mete foto moun nan, w ap mete foto w oubyen w ap mete non oubyen tit mizik la. Apre sa, w ap di ki lang mizik la, si se kreyòl, si se anglè, ou mete tout la. La ou mete tit mizik la. La ou mete tit mizik la, jan li parèt, jan atis la mete l nan pa l la. Si w ap mete, pa egzanp, nou ka wè la, Sweet Girl, pa egzanp, si di dènye mizik ke Roody Roodboy soti a, ke li rele Rest in Peace, w ap mete Rest in Peace, ou mete antre parantèz, Roody Roodboy, apre sa ou mete cover. W ap mete cover. La, l ap tou ba w eksplikasyon an ki jan pou mete tit la. La, apre sa, lè w fini, w ap chache fichye a. Lè w fin chache fichye a, sa ki pi enpòtan nan kote nou pral rive ki pi enpòtan an, kote ki di songwriter. Songwriter. L ap mande w èske mizik la se ou menm ki ekri l, oubyen ou menm se orijinal li ye, son original tune, se tout bagay yo kòmsi melodi ou orijinal, beat ou orijinal, tout bagay si se ou menm ki fè l, si se lyrics la ou menm ki fè l, w ap mete sa. Men si se pa ou menm, w ap mete yon lòt atis ki fè l. Lè sa, w ap klike sou sa, epi di cover song ok. Sa vle di tout cover ou fè, li ok. Li mèt ekri pa Michael Jackson, li mèt ekri nenpòt moun ki sou latè. Ou kapab fè cover a. Li di covers are ok. Kounye a la, kisa n pral fè? Yo di w kisa ou pa dwe fè nan covers yo. Ou pa dwe fè sample nan mizik. Ou pa dwe koupe bout mizik. Pa egzanp, yon bout mizik, yon ti kal bout mizik nan atis la pou mete nan mizik ou. Sa li pa bon. Yo di not ok. Epi yo di remix, si w pran mizik la, ou fè remix avè l, ou melanje l avèk beat pa w, bagay sa, yo di non, pa piga w fè sa. Men, lò si tout mizik ou a, li orijinal, beat ou se ou ki fè l, mizik ou sèlman sa ou itilize a se melodi a avèk lyrics la, kounye a la, men sa yo pral di w. Yo di konsa, DistroKid pral chache. Yo di konsa ke DistroKid pral chache lisans lan. Menm si w ta mande, jan w konnen ke ou konn ap mande atis yo li pèmisyon pou fè mizik ou, pou ka fè pibliye yon mizik, enben yo pa janm ba ou l, enben paj sa a, la pral chache lisans lan ba ou. Enben, li di automated payment to songwriter. Sèl bagay ke paj sa ap mande w, paj sa ap mande w, li di pou chak fwa ke song ou an, ke mizik ou a vann, y ap pran 9 santim ladan l. Chak fwa mizik ou a vann sou paj la oubyen nenpòt kote li ye, y ap pran 9 santim. Pa egzanp, si w vann mizik la 99 santim oubyen 1 dola, y ap pran 9 santim k ap fè w rete, y ap fè w rete a 90 santim pou ou. Epi lòt kòb yo mande w, yo di DistroKid ap pou touche 1 dola pa mwa sou mizik la. Pa egzanp, yo di konsa, ou fin fè mizik la, Rest in Peace la, epi w pibliye l, pou chak mwa ki pase, y ap touche 1 dola pou li. Epi, yo di konsa, poukisa 1 dola? 1 dola, yo di pou yo ka chache lisans lan ba ou, pou yo ka peye moun ki fè mizik la chak mwa. Apre sa, epi yo di w, men pou yo ka di w kisa sa yo dekri la. Yo mete lòt bagay nan link lan la pou yo kapab di w kisa yo fè avèk 1 dola a. Epi la w ap mete non atis la, original songwriter. So, epi la, si te Roody Roodboy ki fè l, w ap mete Roody Roodboy. La, w ap mete tit mizik la orijinal la, epi la w ap mete Rest in Peace. Epi la, w ap klarifye ke ou menm ou pa itilize okenn bout, ou pa itilize sample, ou pa itilize loop nan mizik li a, ou pa itilize anyen de nan mizik orijinal moun nan. Tout sa ou fè ou menm se jis yon cover ke ou menm ou fè pwòp enstrimantal pa w, ou fè, ou mete pwòp kreyativite pa w ladan, ou pa itilize okenn wòk, sèl sa ou itilize se lyrics moun nan avèk melodi a. Apre sa, men tout sa ki legal ke ou pou kapab pibliye yon. Apre sa, tout rès yo, ou kapab li yo, èske mizik sa nan radyo deja, si èske se yon enstrimantal li ye, e èske li stream service, tout bagay sa yo, ou kapab fè yo apre. Epi di ki kote ou vle pibliye l, w ap pibliye l sou Facebook, la ou ka peye yon lòt ti kòb ankò pou kapab monetize l sou YouTube, men mwen pa konseye w fè sa paske pa gen moun, lè cover yo, moun pa sèlman desann pou remonte yo sou lòt paj yo ankò, men si ou menm ou panse ke cover la ap mache anpil, ke lòt moun ap desann pou yo monte yo sou paj pa yo, ou kapab peye yon 4 dola pa ane pou kapab fè sa. Sa se legal. Lè w fin fè sa la, w ap gen lisans ou pou pibliye l sou YouTube, w ap gen lisans ou pou pibliye l sou SoundCloud, w ap gen lisans ou pou pibliye l nenpòt kote a. E paj la ap ba w dwa, yo di y ap ba w lisans lan pou kapab pibliye, menm si atis la, menm si w te ekri atis la, li pa t di w, li pa t ba w okenn repons, enben, la a w ap jwenn lisans lan pou fè nenpòt cover ke ou vle. Lè w fin pibliye l, lè w fin pibliye l la a, enben, paj la ap ba w yon lisans. Avèk lisans sa a, ou kapab pibliye l sou YouTube, ou kapab pibliye l nenpòt kote a. E si tou ka, sizoka atis yo, atis la, youn nan manadjè atis la oubyen atis la wè mizik ou a sou YouTube e li ta deside voye bloke videyo la oubyen voye bloke mizik ou a, ou deja konnen ke ou gen lisans, ou gen lisans ke DistroKid oubyen nenpòt kote a ke ou menm ou anrejistre tèt ou a, paske mwen plis itilize sa paske li mwen chè, ou ka jis peye 20 dola pa an, pa ane pou kapab fè pibliye tout mizik ou yo. Epi, sa se premye pati a. Nan dezyèm pati a, mwen pral esplike w kijan ou kapab fè l. Dezyèm pati a, se jis piga w itilize lyrics moun nan. Piga w itilize lyrics la menm. W ap jis fè, pa egzanp, nou ka wè kote Wizard Boy te pibliye yon fi ki te reponn mizik Rest in Peace li a. W ap wè fi a pa t itilize lyrics Roody Roodboy. E nou kab wè ke fi a te mete anpil varyasyon nan melodi a. Enben se menm bagay la. Ou pa itilize lyrics moun nan, ou pa itilize melodi a. E sèl sa ke ou menm ou kapab fè, se jis mete non, se jis mete non mizik la sou videyo YouTube ou a. Èske sa pa copyright? Non, li pa copyright. Mwen pral esplike nou poukisa li pa copyright. M pral chache l sou YouTube ba nou. M pral chache l sou YouTube ba nou. Kote ti, pardon. Ok. Li pral di w kisa ki copyright. Sa ki copyright yo, men li di w se audiovisuel, li di w se song, se mizik ki rekòde deja, mizik konpozisyon, mizik ki, bagay ki ekri, visual, video, computer, software, dramatic work. Men, menm kote a tou, yo di w kisa ki pa copyright la. Kisa ki pa, ki pa, men yo di kisa ki pa copyright. Nan anba la, ou kapab wè kote m ap pase souri a la, yo di non, tit, by themselves, are not by themselves subject to copyright. Yo di, tit mizik la, oubyen non moun, non yon moun, tit yon bagay, pa antre anba yon copyright sou YouTube. Sa vle di, ou kapab fè cover a, ou mete lyrics la diferan, e ou fè beat la li diferan, li gen anpil varyasyon ki pa egal, tankou yo di konsa, travay la li dwe kreyatif e li dwe fiks, tanjib pou wè ke moun k ap tande bagay la li pa gen anyen a vwa avèk travay orijinal moun nan. Konprann? Pou pa gen anyen a vwa avèk travay orijinal la, pou YouTube wè ke travay w ap fè a li inik e li orijinal. E sèl bagay ou kapab itilize se non mizik la avèk non avèk tit, non atis la avèk tit mizik la, epi aprè nan tit la ou mete jis cover. Mete cover a, epi lè moun nan ap antre sou videyo a, moun nan ap deja konnen ke se yon cover li ye, e l ap atann li a gen anpil diferan ki dwe parèt nan videyo la. Ebyen, se te de fason sa pou mwen pote pou nou jodi a, ke ou menm ou kapab fè cover. M konnen gen anpil moun ki sou paj la, anpil moun k ap swiv paj la, ki ta renmen fè cover, k ap mande m beat pou yo fè cover. M ap deja di nou konsa ke si nou pran beat yo konsa nou fè cover, atis yo ap voye bloke nou, paske yo pa menm k ap fè bagay ki orijinal, k ap fè beat yo orijinal ki pa sanble menm avèk travay yo ap fè a. E jan YouTube esplike a, sèlman m kapab itilize non an avèk tit yo, paske yo pa antre nan ba copyright la, yo pa antre nan copyright system nan, yo pa antre nan copyright lwa YouTube genyen. Malgre sa, y ap pede voye bloke m. Imajine ou menm ki pran mizik la, ou chante menm lyrics la, imajine w sa ap fò ou menm, konprann? Enben, e sa de fason legal sa m pote pou nou, ke nou menm, depi nou fè cover yo, n ap pase, e se menm si yo ta voye bloke nou, n ap genyen sifizaman rezon pou nou mande YouTube, moun ki voye bloke w la, se yon fot li fè, pou nou pa di se espre l fè. Enben, se te tout sa mwen pote pou nou jodi a. M espere ke w te renmen videyo a. Mèsi e a la pwochèn.